prèv la ba nou. Ok? Kòm nou pa t vle kwè l, men l nan men m jodi a, men yo. Ou konprann? Lè l sou sa, n ap fè. Si n pa sou sa tou, nou mèt di m pou m fiziye w. Ou konprann? Epi sa m di a m siyen. Men m leve nan maten, ti pitit mwen an di manman, lòt tifi a, li di manman m fè yon rèv, li di m reve m wè pa de danse m ap danse, li di rèv la pa bon non m pa pral chache Emerson jodi a non e wout pou al chache l, m di touka pa enkyete w pase si jen an te gon malè konsa k te rive w, li do pa t di w sòti pa sòti, m di m pral chache pitit mwen sou ti bò lakay la cho antre Bèlè ansanm avèk Fò Nasyonal. Mwen rete Fò Nasyonal, men sa fèt nan bagay mwen an pase nan madi, nan lendi te gen gwo cho bò lakay mwen an, nèg Bèlè avèk nèg lòt nèg yo, m ta pral chache ti pitit la Jan Mayi Giyou, pandan m ap sot chache l m ap desann bò katredal la, epi ele moman pandan m ap pase bò katredal kote gwo bis ki pral Gérald Bataille yo fè a kounye epi m ap desann pou m al achte sandal la epi m wè yon mesye ki avèk yon chemiz sou li mesye a di madam anba anba a pa bon non men vrèman vre m wè zòn nan yon zòn ki frèt li ye kounye a li di si m te ou menm m t ap tounen epi vrèman vre m pa fè tèt di epi m tounen, pandan m ap tounen, men m wè yon machin ki kanpe, sa pa pou mwen. Epi l di konsa, fè la. M di, o, pou w di m anba a pa cho, epi w di m fè la, epi vrèman vre, m pa okipe l, epi l redi m pa dèyè, lè m gade, m wè yon lòt ki rale zam, ki rale pitit mwen, yon elèv Jan Mayi Giyou, o, gen afè wi, li pap, li pouse l antre nan machin nan. Kounye a la, li di w mèt ale w a pot kòb vini, m a rele w pou pot kòb vini. M di m pa gen telefòn non, m pa prale kite pitit mwen an. Epi menm kote a yo boure m nan machin nan, yo antre, yo mare je pitit mwen an, yon chache blan, yon chache blan, m wè yo mare je l e je l yo mare anvan, kounye a yo pran je m yo mare. Depi lè a, depi madi pase a, ok madam, sa vle di, sa vle di, ok madam. Maten an yo lage m Mòn Kabrit, m pa konn ki lè l te ye, m pa konn si l te minwi, si l te inè. Lè nou wè kò ou gen anpil mak, èske yo bat ou anpil? Yo bat mwen, yo ban m anpil kout baton. Èske yo bat pitit ou a tou? Yo bat ti pitit la. Yo bat mwen plis ke ti pitit la, paske ti pitit la yo t ap bat plis. Mwen di yon sèl pitit la m gen, mwen fè manti a, epoutan se de pitit mwen genyen, se pou pitit mwen an pa t viktim. Yo di pitit la desann pantalon l, lè m gade m wè pitit la di, tiye m pito. M di pa tiye pitit mwen, yon sèl la m gen. M di pito nou fè m sa nan alyans mwen, pa fè pitit mwen an sa, m asepte yo fè m sa poutèt pitit mwen an. Tout manman pitit k ap koute m mezanmi sa fè m mal anpil. Madam, madam, premye fwa sa rive. Yo vyole w tou, selon jan w ap eksplike nou an. Wi, pa dèyè, wi. Dèyè m yo fè m sa. Ok, ok. Mwen gen anpil fanmi. M pa janm tande yo. Sèl avèk bandi yo yo pale. Yo pa pale avè m, yo pa mande m kòman m ye. Sèl ak bandi. Sa vle di ou pa gen moun ki ka vin chèche w la maten an? Gen moun ki ka vin chache m. Lanse mesaj la bay moun nan, bay moun ki ka vin chèche w la, y ap tande w la, paske. Alexandra, Alexandra, Marie Claude, mi, Ton Fwanè, moun mwen yo k ap koute m nan, silvouplè vin chache m, m pa ka mache. Dèyè m ap fè m mal, vin chache m silvouplè, vant mwen ap fè m mal, m pa ka sipòte. Tanpri rann mwen sèvis, vin chache m a pitit mwen an. Mwen pran plis kou, mwen sipòte poutèt pitit mwen an. Mwen sipòte tout bagay sa viv lakay mwen a de pitit mwen sèlman. Yo di yon bèl fanm tankou w, gade pil chèn ou, gade pil mont ou nan kou w, bèl kou pou Wè pou pa gen mari yo pran, yo tchak tchak tèt mwen, men yo tchak tchak tout cheve m nèt, yo voye m ale, yo lage m nan yon raje, m nan lari avèk pitit mwen an, silvouplè nou vin chache m, silvouplè, menm lè yon moun ou te rekonèt mwen ou pa t byen avè m, menm nan radyo Zenith vin chache m, pote m sekou silvouplè. M pa gen lavi ankò si chen an yo vole pitit mwen kounye an la yo fè m sa tou yo te fè pitit mwen an sa yon pitit fi m genyen ki tèmine lekòl li a 17 an yo te vyole l yo te vyole l kounye an sa poko menm gen 2 mwa. Ainsi va notre République bananière. Ou menm ki se Ayisyen, ou menm ki kontinye ap di kite peyi w mache, kisa w di tèt ou lòske w ap tande yon temwanyaj konsa? Yo kidnape dam nan ak tout ti pitit li ki sot chèche lekòl. Yo kidnape yo, fè 8 jou avè yo nan raje. Nèg yo fè tantativ pou yo vyole timoun nan, yon ti gason wi. Humm. Yo fè tantativ pou yo vyole ti gason an. Manman an di yo mèt vyole l pito. Yo itilize l ni devan, ni dèyè. Jis imajine yon segond w ap viv aktyèlman an Ayiti. Se pa pou san rezon, anpil moun konstate jodi an Ayiti se yon peyi ki envivab. Paske nou livre peyi a ak bandi, les gangs armés. Pran yon ti tan pou n reflechi, epi di m èske n kapab kontinye konsa?